Salut tout le monde, un grand merci à vous tous. Aujourd'hui, c'est un grand plaisir pour nous de vous retrouver encore sur notre canal YouTube. Ne pensez-vous bien que je suis Dejus Lalanne? Je vous prie de s'abonner avec notre canal. Je vous prie de partager nos informations pour nos frères et sœurs puissent savoir, puissent s'informer de tout ce qui se passe au Brésil. Jodi a nou vin pale w de yon tèm kapab ke ou deja konnen deja, men sa pa anpeche nou pataje l paske gen dwa gen anpil moun ki poko konnen li tou e ki tande li ki manke konprann tèm nan. De quoi il s'agit? De quoi nous venons parler aujourd'hui? Nous venons de parler sur le PIS. Kisa sa ye PIS? PIS se yon benefis, se yon dwa, se yon bagay, se yon kòb ke Leta disponib pou tout moun k ap travay nan peyi Brezil ki gen dwa a enfòmasyon, ki gen dwa a kòb sa. Kòb sa, ki lè w kapab retire l e ki lè w kapab genyen aksè a li menm, a sa yo rele PIS nan peyi Brezil. PIS la se yon kòb ke Leta disponib, se yon salè minimòm. Lè n ap pale de salè minimòm, se yon salè pou pi piti ke tout moun nan peyi Brezil kapab touche nan yon travay ke w pa dwe touche pi piti ke sa. Salè minimòm nan peyi Brezil, pou kote nou ap pale avèk ou la, se 998 reais ou kapab touche kòm salè minimòm. Salè minimòm sa a, PIS la, ou gen dwa avèk li apre 5 an travay ke w fè nan peyi Brezil. Tout travayè k ap travay kanè siyen, registrado, carteira assinada, ebyen ou bezwen pase plis 5 an sou sizyèm ane a ke ou kapab genyen aksè a salè minimòm ke Leta disponib pou tout Ayisyen oubyen tout travayè k ap travay nan peyi Brezil. Ebyen, kisa l ye? Pou w kapab retire l, se yon antrepriz ke w ap travay la, ki li peye tout taks, tout dwa ke ou menm kòm anplwaye k ap travay avèk li, piske li regle tout redevans li anvè Leta, ebyen, lè ou gen 5 an nan travay sa a, e sou sizyèm ane w la, w ap kapab gen aksè pou ale pou kapab retire 998 reyal sa a, salè minimòm. E pou kapab retire l, ou kapab bezwen pou fè yon katon sidadon. Avèk katon sidadon nan, w ap kapab bezwen sèlman antre lan yon lotèlika, ou kapab retire salè minimòm sa yo rele PIS nan peyi Brezil. Ebyen, ou kapab tou ale nan Caixa Econômica pou kapab retire kòb sa. Se apre chak 5 an, depi w fin pran premye a, ebyen chak ane kòb sa ap disponib pou kapab retire salè minimòm sa. Men pa bliye, se pou genyen 5 an kanè siyen nan yon travay nan peyi Brezil. E sou sizyèm ane a ke w ap kapab pran l. Men apre sa, ou mèt fè yon mwa, 2 mwa, 5 mwa, 6 mwa apre premye salè ke w retire a, ebyen w ap kapab jwenn yon ti kòb tou ki disponib. Men premyèman, ou bezwen akonpli 5 an travay kanè siyen nan peyi Brezil. Pa bliye, jodi a nou vin pale w de PIS ki se yon benefis ke Leta, gouvènman brezilyen an disponib pou tout travayè ki genyen plis ke 5 an nan travay. Apre premye a, e ke ou kapab retire l, ou menm ou te mèt fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, y ap kalkile kantite ke w genyen an pou yo kapab ba ou l, men se apre 5 an apre premye ke w fin retire a, se yon salè minimòm 998 ke leta disponib pou ou menm. Pa bliye, w ap kapab retire kòb sa a tou, men se apati dat de nesans ke ou fèt. Pa egzanp, mwen fèt an mwa dout, ebyen mwen genyen 5 an sou sizyèm ane travay mwen, ebyen mwa dout, jou anivèsè m lan, e ke kòb sa a mwen kapab ale nan yon kacha avèk katon Sidadòn mwen oubyen mwen ale avèk kanè travay mwen nan yon kacha ekonomik, mwen kapab retire kòb sa a. Avèk kanal nou YouTube nou, w ap jwenn tout enfòmasyon ki nesesè pou ou menm k ap viv nan peyi Brezil, sou tout dwa w, sou tout devwa, sou tout sa ke w genyen pou viv kòm sitwayen nan peyi Brezil. Pa bliye, abòne avèk nou, w ap kapab jwenn tout enfòmasyon, tout lòt enfòmasyon ke nou gen pou nou pote pou ou sou kanal YouTube nou, Desjuslad'Anne, e até mais, tchau, tchau.